Carrefour d'opinion. Analyse et débat politique pour une meilleure compréhension de l'actualité politique nationale. Yon emisyon k ap met sou podyòm li yon pakèt pèsonalite nan mond politik peyi a. Carrefour d'opinion, yon brase lide ki pou pèmèt ou konprann pi byen tout sa k ap fèt nan politik nan peyi Dayiti. Carrefour d'opinion, chak swa depi 6 è sonnen, lendi rive samdi, sou MFM 96.9 ak sou www.radiomuzikfm.com. Carrefour d'opinion, se randevou pa w la. Département du Nord-Est, seksyon kominal yo. Epi nou nan dezyèm faz emisyon an kote ke m ta renmen konnen nou menm. M ta renmen konnen nou menm sa nou konprann. Donk, rale telefòn nou, prepare pou n rele nan 37 28 84 09. Kèlkeswa kote w ap koute a la a. M ta renmen nou fè m konnen sa nou konprann de sa k ap pase la a jodi a ann Ayiti. Èske sa enterese nou? Èske nou konprann sa k ap pase a? Piske anpil moun wè kriz apre kriz apre kriz, kriz asasina prezidan, kriz gazolin, kriz Repiblik Dominikèn, Ayisyen an difikilte, bagay yo kòmanse vrèman grav. Telefòn nan ap sonnen la lontan. E monte chanèl la, n ap di bonswa a oditè sa. Wi, bonswa Jacky. Jacky gen de bagay ou di ki tire atansyon m. Yes sir. E ban m di w Jack, si yon moun te konnen lè malè ta pral rive w, ou pa t ap janm al kite malè rive w jamè. Non. Si yon moun te konnen jan de moun sa yo ta pral vote, ou pa t ap janm pran moun sa pou te voye. Kèk lè nèg la vin avèk yon pwojè devan w, nèg la vin avèk yon sistèm, kòman m te kab di sa, devan w. Li di w nan pwogram la, li di w men sa l pral fè, men sa l pral fè. Nèg la di w, lè nèg la ba w tout koulwa pou w al jwenn lajan kote l pral pase pou l fè yon bagay. E w wè pawòl la nèg la ba ou a, se yon pawòl vrèman vre. Bon, si nèg la gen volonte, li kapab. Ou oblije kanmenm ou pran chans a nèg la. Lè w pran chans a nèg la, nèg la te fin ba w bèl espwa. Se menm jan avèk yon fanm w ap blage. Epi ou di fanm nan depi se veye men sa w pral fè pou l pral fè yon bèl kay mete l, men kote w pral bagay epi manti ou pa gen menm yon kiyè tè pou fè menm yon kalòj pou l pou mete l. Ban m fè yon ti kanpo, ban m yon ti mosyon. La ou di w ap pran chans a nèg la an rapò avèk pawòl li ba ou. Men sa m di w. An rapò avèk pawòl li eksplike w men sa l pral fè, men sa l ka fè. Ou di ke w ap pran yon chans avè l. Men ou pa ka, ou pa kapab, ou pa ka ap voye yon moun. Se kòm ou di m konsa, ou gen 50 000 dola ameriken nan yon anvlòp, w ap pran chans remèt li a yon chofè ki di w li pral Okap. Pa fè sa, cheri. Ou pa ka fè m sa. Ou twò entelijan pou w fè m sa. Ou pa ka di m ke ou gen 50 000 dola. Tann mwen wi, pwen pa w la avè m nan trè enpòtan. Yo chak se yon bagay. Ou di m ke moun nan vini l eksplike w ke men sa l ka fè, men kote l pral jwenn lajan, men kisa l pral jwenn. Se menm jan avèk ou ta di m ou gen yon anvlòp 50 000 dola ameriken nan pòch ou, ou parèt nan estasyon an, enpi ou di yon nèg, kiyès ki pral Okap la? Oubyen nèg la di w Okap Pòtoprens. Enpi ou di l, men yon anvlòp. Sa depan de sa w genyen nan anvlòp la. Ou pa ka pran chans avèk yon moun. Ou pa ka pran chans ba yon moun yon anvlòp a 50 000 dola ameriken. Yon moun ki gen yon motosiklèt, yon motosiklèt 10 000 dola anba dèyè, ou bay pote 50 000 dola ameriken, ou pa menm konnen l, ou pa menm konnen ki lè l ap tounen. Men kijan pou w vote. Se pou w vote an rapò avèk moun nan ou gade ou wè, ou gade ou wè nan, paske e pa yon moun ou pa konnen pou w vote. Tèlman se vre, lalwa di fò moun nan gen yon nonm de tan ap viv nan kominote a. Lalwa di fò moun nan gen. Donk sela ve di ke lè w pral vote moun pou w vote a, se pou w gade kisa moun nan ap fè. Èske moun sa a sanble avèk sa papa w ap fè? Èske se diri l ap plante? Èske se bèf li gade? Ban m di w, anpil politisyen sa yo konn viv ansanm avè w la a, ansanm avè w, ou wè l dòmi, ou wè l leve l. Ou wè si w gen yon kapasite ki ka fè yon bagay. Epi ou wè moun nan, bon, tankou, se pi ke moun nan se jan bat la, epi moun nan li konnen, li fè lòt wout. Ou wè, mwen, se pwoblèm la sa, Jak. Paske ou konnen gen nèg nan nan bagay politik la. Nèg yo tèlman entèlijan, yo tèlman gen lespri. Paske ban m di w, m al nan plizyè, depi an 90 mwen m konnen m al vote. Lè sa m nan FMC 2 la, sou Jean Bertrand Aristide. Mwen menm, ban m di w, kounye a m pa al fè bagay sa, m pa fè bagay sa ankò. E pa fè l, yon lòt ap fè l pou ou. Men, si tout moun te ka konprann bagay senatè a depite sa, monchè, humm. Nou te bon, nou te bon, nou te bon. Si nou te ka konprann sa kon senatè, sa kon depite, Nou te bon paske se vre se yo, se yo ki pou bay aksè pou touye nou. Se reprezantan w li ye. Si l pa bay aksè pou touye w, ou p ap mouri. Men lè w pran yon nèg ou mete depite, yon vil tankou Wanament, epi se lè l rive Pòtoprens pou l ap mande kote Dèlma ye, kote ki bagay ye. Epi lè l fin ankò l gon plak ofisyèl anba bra l, epi lè l fini, li poko gen machin. Moun ki ba l machin nan, se li ki depite. Wi, wi, se sa, se sa, wi. Ban m di w, ban m di w, avan yè, ban m sa nan 3 jou. M kanpe Dahbon. M ap viv yon sitiyasyon devan konsila, mesye ki di yo se konsil Dahbon yo a. Ban m di w, Jay, konsil ap sòti a machin li, de siflòn, brake zam sou li fè machin nan rale bat, tounen paske l te gentan 5 è, yo di yo fèmen. Gade, motosiklèt, machandiz, tout bagay ki te gentan devan pòtay la, epi dominiken yo, gade, sòlda dominiken yo, aba pran yo se ping pam, ping pam, kraze moto, kraze bagay, epi gade tout chèf moun konsila sa yo a, ban m di w tout kanpe la, anba je w la, yo kwaze de bwa yo ap gade, men di m ap, m sou motosiklèt pa m, m ap gade sitiyasyon sa a. Chak fwa m di w yon bagay terib, kritik, anba je konsila, ban m di w, m rekonèt Dahbon te gen konsila, te gen konsila, depi lè Jean Baptiste Bien-Aimé te konsil. Jis kounye a la m poko janm gen konsil. Paske sa mwen pase anba je m la, kote Dominiken ap bay kout bwa, kraze moto, moto se moto tou nèf wi. Byen chè. Tèlman m, lè m wè sa vekse m, m santi m enève. M oblije fò parèt devan yon sòlda dominiken, m di bon, èske ou konn gen yon motosiklèt vann? Li di m, li di m, papa, papa, li rale yon bwa sou mwen. M oblije fè bak paske bon, imajine w, bon, nèg la lakay li, ou pa ka fè kote w kal kite nèg la ba w kou, e l ap ba w kou vre. Wi, l ap ba w kou vre, paske nèg la pa respekte w. Bon, m di w menm konsila, wi. Men sa m ap di la, mesye yo ka reponn, bon, konbyen tan m pa byen konn non yo, men m abitye ak figi yo, m abitye wè yo. Tout te kanpe la, tout kanpe la, ap gade. Non, kisa konsil la ka fè? Rapò de fòs lan, rapò de fòs moral, rapò de fòs fizik. Lè w kon konsil, oditè, m konprann ou e m tande w. M byen kontan pwendvi pa w lan, nou diskite l. Donk, rapò de fòs moral la pa ba w dwa menm kanpe devan polisye a. Se sa k fè m di w mwen si m se yon gwad dominiken, ou mwen m gen yon peyi ki garanti m ke lè yon gwad dominiken arete w, l arete w pou leta dominiken. Men yon kaporal, yon polisye ayisyen arete w mèt la, l arete w aswè a, demen maten li lage. Nèg ki arete a pase kote l, li di l konsa, se mwen w t arete yè a wi. Bon, èske kisa w ka fè? Nèg ki nèg ki senatè a tout moun li bay djòb nèt se moun ki se sak fè mwen nèg yo te ka touyem paske nèg yo banm presyon nèg yo dim yap touyem nèg yo men mwen menm m di mesye fòs mwen pa nan bay moun djòb non e sesi depi m te nan kanpay depi m te nan kanpay mwen di sa tèlman vre gen nèg mwen kap enfliyanse fè jwenn yon djòb mwen pa kite moun konnen ni m pa di sa ni m pa fè pwopagann otou de li. Tèlman vre gen nèg mwen bay djòb de pa enfliyans mwen ki monte nan demen k al boule kawoutchou apre la ba mwen. La Wanament. La Wanament. Gen nèg ki pran djòb, gen nèg ki m referanse. Le landemen yo fin met inifòm yo sou yo, yo nan imigrasyon an la y ap travay, epi nan aswè y ap boule kawoutchou aba Jacques Sauveur Jean yo bezwen. Tèlman m pa yon nèg se pa fòs mwen sa. Men sa pa vle di ke si m gon enfliyans pou m mete yon moun nan djòb se yon vòlè m pral mete. Gade sa k ap pase ladwann nan Wanament. Gade ki moun y ap bay veye. Gade lè w ap nan yon brigad, lè yo pran moun yo, yo pran ti manje moun yo, ti machandiz moun yo, brigad la fè l pase pa dèyè li menm kounye a li voye madanm a li pran li pou lè li vann. Èske mwen m ka referanse moun nan pòs sa yo? Èske m ka Ou konn, m pral ban nou yon ti istwa. Gon nèg ki te di m ke si m fè l polisye, m pa bezwen travay ankò. M di misye poukisa? Misye di m m ap travay pou w. M di kisa w pral fè pou mwen? Monchè, tanpri souple pou mwen tande papa. Misye ale, l al enskri nan lapolis. Lè l sot enskri nan lapolis, li pote fich la ban mwen. M di misye, pa ban m fich la. Ou konn poukisa? Paske m p ap ka, m pa pral fè okenn entèvansyon pou ou. M pa fè entèvansyon pou moun ki pral rantre nan sosyete ki pote zam. Jodi a, yo eksplike w sou chak 5 polisye, gen 3 ki nan kidnaping. Donk, ou rann ou kont ke te gon preparasyon k ap fèt pou sa. Mentnan, lè misye al enskri, misye bon. Lè misye fin konpoze, li bon. Misye vin kote m, li di m, monchè, m remèsye w wi paske m bon. M di misye, pa remèsye m, se pa mwen ki fè anyen. Epi yon jou m gade dèyè yon minis jistis, mwen wè misye avèk yon gwo manch long nan men l. Epi misye di m, ou, m ap frape wi papa. M di misye, bon, que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. Paske mwen m pa konn sa pou m di, Vwala ke l polisye vre, dèyè do yon minis jistis, men gwosè manch long li. Ò, li te di m, si m fè l polisye sèlman, m pa bezwen travay ankò, l a pral travay pou mwen. Bon, sa m ka fè nan yon peyi konsa? M te senatè de la Repiblik. Gen de moun ki vin mande m de bagay, lè moun nan vin kote m, li vin mande m bagay la, li di m klè ke Bondye refize l li. Li di m, m te mande Bondye wi yè swa, li di m ke l pa ka ban mwen l. Men ou menm kòm senatè, ou plis pase Bondye, degaje w fè l ban mwen. Bon, si m pran ladan l, enpi m al fè l vre, se nòmal wi pou m kidnapè. Se nòmal wi pou m nan tout bagay. Mwen gen nèg la lakay mwen ki pa vle wè m. Se paske nèg yo fè m de pwopozisyon mal. Nèg yo di m pa fè travay la, m pa fè yo travay. M gon machin ofisyèl, m pa regle anyen avè l. M di mesye, sa yo regle ake yo. Men si yon moun rayi m pou sa, mwen m fini, m pa benyen djòb sa yo. Si pou moun se pou sa w rayi m, mwen m pa konnen yo. Ò, menm depite gen machin ofisyèl li travay avè l. M di, m mande ki travay yo fè ake yo. Ou menm ou pa fout von merd! Ou son kaka chyen, ou pa travay. Pwòp pwòch mwen k ap vin joure m, repwoche m pou sa. M gen machin ofisyèl, m pa travay avè l. M di ki travay yo fè avè yo? Se sa k fè gen nan yo ki konn di m prete m machin ou an. M di non. Machin ofisyèl se mèt li k pou ladan l. Yo pa ka prete w li pou al fè kenn komisyon. M pa janm bay machin mwen, menm pou al fout mennen madanm mwen lopital. Bon menm madanm mwen pa kondwi machin mwen, machin ofisyèl mwen. Menm madanm mwen pa kondwi machin ofisyèl mwen. M ba l machin li. M ba l machin li. Paske m jwenn tout yon seri de nèg la atè a la, ti zanmi, ti fanmi k ap vin di m ke m anraje, m pa vo yon mèrd paske m gen yon machin ofisyèl. M pa fè anyen avè l, m pa travay avè l. Se vre yo travay avè yo. Men mwen menm m pa konn ki travay yo fè avè yo. Mwen m konnen yo bay li pou transpòte m si m pral yon kote pou ke m gen yon aksè pli fasil. Se konsa m, bon yon nèg di m m pa fè l travay. Gen youn lòt jou ki di m, w ap plenyen razè, nou fout byen kontan. Paske kounye a la tout moun konnen m pa gen anyen nan men m, tout moun konnen m razè. Lakou m nan pa gen moun ankò menm. Fò w ta wè sa. Pa gen nèg ki vi, gen nèg mwen rele nan telefòn ki fèmen sou mwen kounye a la. Aktyèlman la. Gen nèg mwen rele plizyè fwa ki pa rele m, ki pa reponn, ki pa rele m bak. A se de nèg ki te konn rele m a midi pou di m bon midi wi senatè. Yo te konn rele m a inè pou di m bon inè de laprèmidi senatè. Yo te konn rele m a sizè pou di m senatè bon sizè de laprèmidi senatè. Yo te konn rele m lè m fenk leve pou di bon revèy senatè. Yo te konn rele m lè m al dòmi pou di bon dòmi senatè. Vwala ke kounye a la m ap rele yo pa reponn. Yo pa reponn, yo pa retounen apèl mwen. Epi lakou m nan gade clean. Zewo moun. Si w wè de twa nèg, se de twa dènye grenn nèg ki kòm m ta di w de twa. Men sou 100, ou jwenn de twa. Yon kote m te konn anvi sikile, m pa ka sikile. Donk ou pa ka di m se senatè a depite ki responsab sèlman malè peyi Dayiti. Nou menm nou gen yon responsabilite. Gen de bagay ke nou mande, gen de bagay ke nou fè. Se konsekans yo, se yo ke n ap viv la jodi a. Piske anvan ou mete yon moun depite, ou mete yon moun majistra, fò w konn kiyès li ye. Majistra. Epi se pa pou di w ke ou konn wè l, fò w si. Paske se pa li k pou fè sanblan non. Se ou ki pou si. Paske si gen pou twonpe, se ou ki twonpe w. Piske le mesaje, moun w ap bay mesaj la al pote pou ou an, fò w si ke se yon mesaje konfyan, se yon moun de konfyans. Se moun konfyans ki fè mesaje. Yon depite a yon senatè se yon mesaje. E paran an, se ou menm kòm granmoun. Men kote Ayiti ye jodi a, si se depite a senatè ki koz, se gwo responsablite, se nou ki koz. Pwoblèm nan pli grav pase sa. Pwoblèm nan, lapli pa konn sòti nan larivyè. Fenomèn sa, se pa konsa l eksplike. Lapli sòti nan nyaj. Lapli sòti nan nyaj. Mwen kontan ke nou abòde kesyon an konsa, an dizan ke se vre ke blan yo responsab, men premye moun ki responsab la yo, se nou menm. Hum! Sa w di a ka vre, men konsa l ka manti. Paske, pa bliye ke ou s on peyi ki pran nesans d on sivilizasyon ki rele lesklavaj. Kolon an toujou gon plan pou ou. Ou pa ka di kolon an pa responsab de sa k ap pase w jodi a an premye. M konprann ke w di m se senatè a, depite a, paske si senatè a, depite a pa te aksepte pran lòd nan men kolon an pou fè w sa l ap fè w la, li pa t ap ka fèt jodi a. Donk si anndan pa bay, deyò pa ka pran. Men m ap di w yon ti bagay, pwoblèm w la pi grav pase sa. M konnen w ta renmen di m se pa blan an ki ledmi w vre. Men nou tout ki sot entèvni la a, mwen kite nou degaje nou, mwen kite nou di sa n ap di a paske se Kafou dopinyon. Men opinyon sa a, m pa fin twò pataje l. Paske lapli pa soti nan larivyè, se nan nyaj li soti. Larivyè se si w vle w rantre benyen ladan l. Men lè lapli ap tonbe, kèlkeswa kote w ye, w ap make sure ke si w pa kouvri anba yon kay, w ap mouye. Konprann sa n ap di, konprann sa n ap fè. Lè m di nou se blan an ki ledmi nimewo 1 nou, nou pa ta swete sa. Se sa k fè nou kouri di senatè a depite. Mwen m pa pè chaj la, sa e se vre, yo gen wòl pa yo tou. Senatè a, depite gen wòl pa yo. Se tankou m ta di w, ou di le Père, le Fils et le Saint-Esprit, yo toule twa gen menm pouvwa. Men ou pa janm di au nom du Fils et du Père et du Saint-Esprit. Ou toujou di au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. I gon lòd ke w dwe di yo pou w respekte. Men au nom du Père, le Père c'est le blanc, le Fils ce sont ces bourgeois et cette classe possédante malhonnête ki genyen an, men le Saint-Esprit c'est vous. Au nom de vous, au nom de blan yo, au nom de boujwazi a e politisyen yo e au nom de nou menm, le mal ap renye sou Ayiti. Nou tout gen responsablite nou. E si nou pa ka asime l pou nou korije l, nou anbèy pou kèk ane ankò. Pa kouri kite responsablite a pou vin bay yon nèg li. Mwen menm mwen pran responsablite pa m, kèlkeswa jan w wè l ye, m konsyan. M konsyan e m fè efò ke m te dwe fè. M gen de gwo bagay ke m rantre ladan l ki te ka koze lanmò m, ou di mwens ki pral koze lanmò m, apa Jovenel mouri. Gen de gwo batay, lè w al goumen a Boulos, se sèkèy wi, ki egal a sèkèy wi. Lè m wa Boulos nan diskisyon nan depatman Nòdès, tout moun vin kote m di m kilè antèman m wi. Lè m monte Pòtoprens ankò m nan pete goumen a nèg sa yo. Men m konn goumen. M konn goumen. M pral ban nou yon ti istwa. Yonn nan Boulos yo di m, èske m konnen lè w lonmen non manman yon Libanè, sa sa vle di? M di, a, m pa konnen non sa l vle di. Li di, sa vle di ke w aksepte pou w peye konsekans lan. M mande ki konsekans lan? Bon, misye pa di m lanmò dirèkteman, men li gon konsekans. Epi misye di m, E ou konnen, m aprann ke ou te lonmen, ou lonmen non manman m. M di misye, kijan manman w rele? Misye pa di m non manman l. M di, wè, si se pou sa ou pral touye m, ou pa bezwen touye m, piske m pa menm konn non manman w. Epi m nan biwo misye, epi misye di m, wi men ou di si Jean Jacques Dessalines t al fè bagay a manman m. Dayè, Reginald li di l nan Facebook, li di l nan tout bagay, tout moun wè yo. Misye di yon senatè, Jacques Sauveur Jean, trouve mwayen di, si Jean Jacques Dessalines t al fè bagay a manman m o Liban. M di mesye, pa fè sa. Ou pa bezwen touye m pou nonmen non manman w, m pa konn non manman w. Mwen lonmen non papa m, ki se Jean Jacques Dessalines. Epi misye ri. Misye di, hihihihi. M di misye non, m pa lonmen non manman w, m pa konn non manman w. M lonmen non papa m, mwen mande èske Jean Jacques Dessalines t al fè bagay ak manman w ki fè ke li se papa w. Men m pa konn non manman w. Petèt se pou sa ke m pa mouri. Piske mwen m klè nan goumen m. M pa lonmen non manman moun. Men tout modèl batay sa yo lè m ap angaje yo, se jodi a nou tout ap eksplike se boujwa sa yo. Bon tande, kouman Jovenel fè pa mouri? Se Boulos ki chwazi senatè pou li, depite pou li, majistra pou li, azèk pou li, kazèk pou li. Bon kouman l fè pa mouri san yon moun pa mouri nan lakou lakay li? Paske tout moun yo l ap dirije avè l yo, se nèg yo ki ba li l. Epi lè l fin ankò pou l pa mouri. Lè m di yo non, yo di m m pa konn sa m ap fè. Yo manke fè touye m Wanament. Ni yo twou tou wi. Lè m ap fè kanaval yo, m ap eksplike yo ke bagay sa yo, epi Wanament, yo, nèg ki te majistra oubyen ki majistra jiskaprezan, si se Boulos ki chwazi l, se nòmal pou l pa kite m vin rantre bay yon mesaj konsa Wanament. Gen moun sou liy nan. Se nòmal pou otrou si se Boulos ki chwazi senatè a pou l pa kite m rantre otrou. Ou konprann? Donk mwen kontan ke nou patisipe nan deba yo, nan emisyon yo pou pèmèt ke nou fwote lide. Paske kafou dopinyon an, opinyon pa m nan konte, opinyon pa w lan konte. Kouman w vle Menm bòn lakay Jovenel, se Boulos ki pou mete l pou li. Bon, li pa vle mouri. Kouman pou l fè pa mouri a? Lè l fini, l kanpe, l ap eksplike l, oligak kowonpi, m pral retire, m pral retire. Se sou blòf ou ye. Se sou blòf ou ye, sa w ka retire a. Ou konnen w ap fè manti. W ap niche dwèt ou ki sot nan asyèt nèg yo, epi lè l fini ankò w ap vin eksplike nèg yo se vòlè. Se pa sa l ye. Anpil moun dwe konprann sa k ap pase nan peyi a. Anpil moun dwe konprann sa k ap pase nan peyi a. Le moment est venu ke nou fè mouvman pa nou. Se pou sa m vin la a jodi a. Sa k konprann ann ale. Fò nou fè mouvman pa nou, paske gen de lo ann Ayiti. M pral di nou ki lo yo ye, nou menm k ap koute radyo a la. Pou nou tou konnen l. Pou nou konn ki modèl batay nou epi sa k konprann ann ale. Gen de lo ann Ayiti. Le lot des colonisés acquis. Ce que j'appelle colonisés acquis, ceux qui sont sous les ordres des colons. C'est-à-dire, il y a le lot des colonisés acquis ki genyen ladan ni konpozant li, les colons et ces gens-là. Les colons et ces gens-là. Epi, le lot des bosal. Le lot des bosal, se mwen menm avè nou. Donk, on est des bosal face à ces colonisés acquis. E tout nèg ou wè ki vle touye m yo, ce sont des colonisés acquis qui travaillent directement ou indirectement pour les colons. Paske mon discours, mon comportement, pa konpòteman yo. Diskou m nan, konpòteman m nan sanble Kapwa Lamò, sanble Jean-Jacques Dessalines, sanble les bosal. Diskou m nan e konpòtman m nan sanble les bosal. M gon gran nèg m al lakay li, m wè nèg konprann yo ka, gen nèg isit ki konprann yo ka vin manke m dega pou 100 dola. M al lakay yon gran nèg ke m te nan diskisyon avè l, m di ke m pa vle kwè ke mwen avè w n ap fè menm bagay. Epi li fon chèk 1 milyon de goud li ban mwen. Li fon chèk 1 milyon de goud li ban mwen. Paske li poze m 3 kesyon, sa w genyen, sa w vle, poukisa w konsa? Epi finalman, m pran chèk la, m gade l, m foure chèk la anba yon konpitè ki te sou biwo l la. M pati a anvlòp la, m lese l konprann ke anvlòp la, m lese l konprann ke anvlòp la gen chèk la ladan l, men m retire chèk la, m kite l anba konpitè l la, 1 milyon goud. M ta renmen wè nèg isit la atè a la nan gran ri a la, m ta renmen wè yon nèg nan zòn nan la yo ba l 1 milyon goud pou m wè si l ka fè sa. Enben mwen m fè l wi. 1 milyon goud wi, 10 000 dola ameriken wi apeprè. 1 milyon goud. M kite l anba konpitè l la. Paske m pa ka pran kòb nan men nèg la, epi lè m fini pou m pral nan goumen avè l. M a mouri. Si l vle touye m malgre m kite chèk la, m pa gen pwoblèm, m ap mouri antanke bosal. Men m pa pral mouri antanke kolonize aki. Paske lè yo bezwen touye yon kolonize aki, yo itilize yon vye pwovèb mazora ki di w, quand on veut tuer son chien, on l'accuse de rage. Et la phrase est claire, et la phrase est simple, quand on veut tuer son propre chien. Se pa quand on veut tuer un chien quelconque, non. Mwen menm, antanke bosal, si m ap mouri, m ap mouri antanke chien quelconque. Quand on veut tuer un chien, on fait ce qu'on veut, puisque le rapport de force explique que le chien n'a pas de protection, n'est pas protégé. Mais on ne peut pas tuer son propre chien en l'accusant de rage. Pa gen nèg k ap pral vin fè m konprann ke se pou laraj li tiye m epi fè tout moun aksepte ke m mouri. M ap mouri machin frape m nan lari a. Pa gen pwoblèm. Paske c'est un chien qui est mort. Machin frape chen sa a nan lari a. Pa gen pwoblèm. Men m p ap ka nan lakwa w, m ap sèvi w leswa, m ap jape moun pou ou, epi kon w vle touye m, ou di a m gen raj jan Jovenel mouri a la. Se sa yo fè l la. Paske se leur propre chien. Se sa k fè w wè l mouri, pa gon moun ki kanpe. La mort de Jovenel, li choke tout moun. Men ou wè l pa deranje pèsonn. Paske le landemen, tout moun ap bwè gwòg yo. Tout moun ap fè tout sa yo gen pou yo fè. Se pou nou konprann ki batay nou ladann nan. Pou nou konstitiye fòs ke nou bezwen an. Pou nou kapab chita diskite avèk ce lot de colonisés acquis. Quand on dit colonisés acquis, ce sont ceux qui sont sous les ordres. Se sa moun ki sou zòd kolon yo. A tout kolon yo. E se sa, sa konprann ann ale a vle di. Fò nou konstitiye ekip sa. E fò nou fè diferans dans le rang des bosal, ceux qui sont appelés à diriger, qui étaient des généraux comme Jean-Jacques Dessalines, Capois Lamort, Toussaint Louverture, etc. Et les esclaves qui sont tombés sur le champ de bataille. Et ceux qui sont aussi appelés à être dirigés. Pou tout moun pa konprann, se tout moun ki pilòt. Dans le mouvement Sa k konprann ann ale, on a ceux qui sont dans le rang des pilotes, ceux qui sont appelés à diriger, Puisque le pilote se trouve dans l'avion, ils sont au nombre de deux. Se de grenn pilòt ki gen anndan avyon. De grenn pilòt ki gen anndan avyon. Avyon an gen plizyè bouton pou peze kòm pilòt. Men, pasaje yo gen prè de 300 pasaje. Lè avyon an pral vole, yo mare vant tout pasaje, yo di w, attachez vos ceintures. Tout pilòt yo menm, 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 yo gen tout libète yo paske se yo ki pou deplase fè nenpòt ki bagay. Otès yo, se yo ki pou deplase fè nenpòt ki bagay. Nan mouvman sa k konprann ann ale a, gon bann nèg ki rele m deja. Se pa de nèg ki rele m deja. Lè yo rele m di non, se poko ou paske bon m viv avèk nou deja, se yon bann ti yogann nou ye. Pi fò nan nou se ti yogann. Depi nou wè moun pral genyen, nou kouri vini. Epi lè l fin ankò, kon moun nan pèdi, nou di nou, m te di w m ap fè w pèdi. Non, m gen eksperyans. Gon bann nèg ki rele m k ap vin eksplike m, m tande w fè yon pati, men non, e pa ou. E pa ou. Sa pa vle di ou p ap nan avyon an non. Men antanke pasaje, ou pral chita yon kote pou yo di w attachez vos ceintures parce que l'avion va décoller. Men le mouvman sa k konprann ann ale, se yon mouvman ki gen anpil pilòt ladan l. E pa nenpòt vye pilòt non, de pilòt kalifye. Se sa k fè gen yon bann moun ke moun poko konnen kiyès yo ye. Men nou pral wè ke ce sont des pilotes qualifiés. Epi se pa pouvwa yon nèg bezwen pou al dèyè vòlè, pou al fè vòlè, pou achte ti machin, pou achte ti revòlvè, pou achte ti kay. Se pa sa. Nou bezwen refonde nasyon an. Et quand on parle de refondation, on va devoir reprendre la démarche à partir de la mort de Jean-Jacques Dessalines, en s'appuyant sur la Constitution de 1805. Remanye l, remanye l, mete l ajou, puisqu'on est en 2021. Anvan nou rantre an 2022, fò nou repozisyone nou. Piske nan eta peyi Dayiti ye la, m wè m kòmanse emisyon an jan m kòmanse l la. M kòmanse l konsa paske m bezwen konn si nou wè eta sitiyasyon nou. Èske nou wè gwosè maleng k anba pye nou an? Èske nou pran odè sa ki ap, ki anba chosèt nou an? Gen de nèg pye l santi, li pa menm ka pran odè l. Li pase nan chosèt li, l rantre nan tou nen l. Bouch li plen dlo tout lajounen, l anvi vomi, li pa wè se pye l ki santi. Ò se pye l pou l lave avèk fèy yesken, avèk savon lave anvan oubyen siye pye w anvan w mete l nan soulye w. Ou pa ka pa siye pye w anvan w mete l nan soulye w enpi w ap vin plenyen paske kòlèt ou santi. Ranje kò nou. Met granmoun sou nou. La Repiblik Dominikèn ap fè sa l ap fè a la se paske l jwenn nou nan eta ke nou ye a. Rigwaz ap voye ale, rigwaz ap voye tounen. Devan konsil, y ap kale nèg a moto. Y ap retire timoun nan lopital ki prèske sòti nan vant manman l, voye vini. Fò nou pa pran yo kòm, nou pa ka pase Matisan. Nou pa ka achte gaz. M sonje Jovenel te met 20 goud sou gaz la, nou manke touye l. Jodi a n ap achte l 500 dola. E tout moun kontan. Tout moun kontan. Pou nou ap vin eksplike se moun ki pa bon. Si se moun ki pa bon, m ta renmen wè ke tout moun k ap vann gaz la yo a la, tout moun k ap achte gaz revann yo la a, pa fè l. Tout sa ki malè peyi a, nou fout rejwi ladan l. Ou vann yon nèg yon galon gaz 500 dola. Ou di ke ou menm ou inosan, li l koupab. Il est vrai ke l bezwen galon gaz la. Men sepandan, ou menm ou vann li l 500 dola. Kote w jwenn li? Ou achte l 400 dola, fò w fè 100 dola. Kote moun ki vann ou l 400 dola achte l? Kiyès ki prete l kòb? Leta. Kijan l fè? Nan konbyen tan pou l remèt li? Nan 30 jou. Kiyès ki fè l fè l konsa? Blan an. Fò w konn remonte sitiyasyon yo pou w konnen kijan fè se ou menm k ap peye konsekans lan. Fòk ou entelijan. Nou pa ka ap di m ke non depatman gen Jacques Sauveur Jean. L ap pale ake nou tout lajounen. Epi lè nou wè l, ou konn sa nou pèmèt nou n ap plede di m, pa kite Jacques pale ake w non. Depi l pale ake w, i fè w dou. Bouch ey bon. Se pa bouch an m ki bon, se kè an m ki bon. Se pa bouch an m ki bon, se kè an m ki bon. Piske sa m ap di w la se vre. Sa m ap di w la se verite ke l ye. M p ap ba w manti. Ou responsab tou de malè a. Ou responsab tou de malè a. Men nou pral nan eleksyon ankò la. Yonn nan bagay ke m ap fè tèt mwen kòm kado se pa kandida. Paske lè w kandida, tout moun pa vle kwè nan sa w di. Yo konprann se pou vòt w ap pale. Mwen menm, m ap fè tèt mwen kado sa. M ap pale ake nou, m ap eklèsi nou. Men, ni pi ka vin ban m presyon paske gen yon bann moun k ap vin eksplike m fòk. Oh non, ou pa ka pa. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Pa frajilize m. Pa frajilize sa m ap di a. Paske mwen, m pa bezwen senatè. M pa bezwen prezidan. M pa bezwen polisye. Si sa m wè la yo, se polisye. Si sa m sot wè la a, se senatè. Si sa m sot wè la a, se prezidan. M pa fout bezwen prezidan. Ou wè m di nou dèyè do l fout. M pa ta ka prezidan pou m ap mouri avèk pou tèt on gode diri. Sa m bezwen prezidan sa fè? Prezidan pou fè kisa? Pòs a pouvwa san valè, fò nou ta revalorize l anvan. Sa pa vle di ke si yo vin gen valè on jou m pap non. Si yo vin gen valè, si lè on senatè chita on kote vre se on onorab ke l ye, avèk le maximum de respect, m ap senatè, m ka senatè. M pap menm mande w si pou m senatè, m ap jis senatè, w ap sezi wè m senatè. E ou mèt leve kò w fwa pa tè, ou pa ka anpeche m senatè. Paske lè m di m pral senatè, m ap senatè. Men pa vin fè tèt ou pase kòmsi m ta di w ke ou ka manke nenpòt moun dega, ou ka fè nenpòt bagay paske ou gen yon vòt nan men w ke w ap mache vann pou 1000 goud, epi ou konprann ou ka fout vin ranse avèk moun kòmsi m ta di w nenpòt sa w di se sa l ye, epi kon ou vote move moun nan, epi kounye a ou mande anraje, w ap vin di se senatè a depite. Ò se ou menm menm ki gen yon movèz apwòch. Se pou la pwochèn fwa gen eleksyon, yon nèg vin eksplike w ke l ap ba w 1000 goud pou w pran l pou w chire l nan figi l. 1000 goud pa ka refè vi w. Vi w, lè w pran vòt ou ou depoze nan urn pou yon moun, se vi w ke w ba li. Se nanm ou ke w di men sa m ba w pou al reprezante. Ou pa kab di m ou fè l pou 1000 goud, malandren, dan bonbon, chòwèt. Hein, w a vin di m pa joure, Jak pa joure, Jak pa joure, ok Jak pa joure. M pa anvi joure, m gen, men fò w konn non w. Fò w konn non w lè w fè sa. Se yon malandren ke w ye. Sa pa vle di si moun nan envite w nan yon reyinyon ke l pa ka ofri w yon bagay pou w bwè. Piske l pral konsève w pou inèdtan, ou fè l favè pou w vin tande l. Si l vle resevwa w, li ba w yon, li resevwa w avèk manje, poul, diri, etsetera. Men sa yo fè pati de la byenseyans. Pito l te envesti kòb la konsa, pou resevwa w tankou moun, olye ke l pran w, li ba w 1000 goud, epi w fout aksepte vre. Epi kounye a w ap vin eksplike m ke senatè a depite. Se ou ki chwazi move moun yo. La pwochèn fwa gen eleksyon, pran sanfwa w pou chwazi bon moun pou wè si peyi w ap jan l ye la. La Repiblik Dominikèn ta pèmèt li pou l ap fè sa l ap fè la a si nou te gon leta. Nou gon leta, se, nou gon, ki nòm? Revòk. Kouman w vle di m Ariel Henry ap pral regle afè w? Bon, se ou k nome l? Se ou k ka revoke l? Se Core Group ki nome l, se li ki ka revoke l. Se afè pa l pou l regle. Si se senatè a depite ki te pwoblèm nan, bon, men kounye a pa gen senatè a depite, peyi a ta bon. Sa n ap ban m kenbe la? Pou dat pa gen senatè a depite. Gen 10 grenn dan bonbon nan palman an, tout moun wè sa y ap fè, menm bagay yo. Nome, revoke, vòlè, menm bagay yo. Menm bagay yo. 10 ti grenn ki rete yo, sou 30. Pa gon depite menm an fonksyon. Pa vin fè m konprann se sa. Le député, le sénateur, ou gon responsabilite sèt, men sepandan lapli pa konn sòti atè. Se pa nèg yo ki vrèman responsab, se paske lè yo rive yo jwenn tout sa pou yo fè san kondisyon, depi w pa vle fè l w ap mouri. Dayè nou wè yo tiye Jovenel kòm prezidan. Depi w pa vle fè sa yo di a w ap mouri. M manke mouri plizyè fwa e m poko menm konn si m p ap mouri paske m reziste m pa vle fè sa yo vle a. Fò nou idantifye edmi nou. L'ennemi principal ce sont les blancs, les colons. Nou pa ka di m nou gon peyi nwa ki gen tout peyi nèt ki zanmi l se peyi blan. Lèzetazini blan, Lafrans blan, Lalmay blan, Langletè blan, Lebrezil blan, Lemeksik blan. Tout se peyi ami d'Ayiti. Yo konstitiye le Core Group, yon asosyasyon de malfetè, yon asosyasyon de diplomat etranje. Epi se yo menm ki nome. Prezidan an mouri, depi l fin mouri a se yo ki syeje. Se yo k ap bay lòd, se yo k pa bay. Tande, nou wè sa byen. Anbasad amerikèn al fè gaz bò kay Babikyou, yo pa tire yon peta. Donk chen an gen dwa mechan, l mechan, l mechan, men se mèt a chen an ki manyen tèt a chen an. Sa w pa ka konprann la? E pou l te tire yon peta. Se pou l te fè anbasadè a kouri menm jan li te fè Ariel Henry kouri. Men sa n pa ka konprann la, bann egare, bann djèdjè. L'ennemi principal c'est le blanc. Ce sont les colons. Nous devons retourner, nous devons retrouver notre mémoire. Nous devons retourner à la source. Fò ke nou rejwenn les pays africains, les pays forts de l'Afrique. Pandan ke Lafrik ap revandike libète l, jis kounye a y ap goumen toujou. Gen de bagay m wè Afriken ap di prezidan fransè a kounye a m sezi. Se pandan Lafrik. E nou se pyonye libète. Nou se premyè nasyon nèg de tan modèn. Nou fè l depi 1803 a Vètyè. Gen moun ki pa konn sa k ap pase nan depatman Nòdès. Nòdès se bastyon libète. Tèlman vre ke yo jwenn yon vil ki rele Fò Libète ladan l. E se sèl li ki rele Fò Libète nan tout repiblik lan. Chaje a lòt gwo fò. Menm Sitadèl yo pa rele l Fò Libète. Se paske le Nord-Est a jwe yon wòl enpòtan. E Jean-Jacques Dessalines mouri jan l mouri a, paske l pa respekte kondisyon mistik li avèk le Nord-Est. Yo fin ekri Acte de l'Indépendance lan. Se ferye nèg yo chita yo t ap hang out yo ekri l. Yo redije l Fò Libète. L al fè lekti li jis Gonayiv pou l envite ses amis, confrères, collègues. Il n'a pas respecté les engagements pris avec les esprits du Nord-Est. Ki se li k toujou resevwa pi espri bosal yo. Yo p ap rele yon vil Fò Libète san l pa gen pou l wè avèk lalibète. Moun k ap pale avèk nou an se yon moun ki konprann. Si n konprann, ann ale. An nou fon mouvman. Gon bann entelektyèl m jwenn avè yo, y ap di m, mwen tande w wi papa, men yo yonn poko reyaji. L ap twò ta pou nou mesye. L ap twò ta pou nou. Gon bann avoka, gon bann gwo nèg nan depatman. Gen moun Okap tou. Lè m rele nou, lè m pale avè nou, gade ki moun anvan Pè Lwi pou n wè si se yon moun ki sou emisyon an paske nou pral fini. Maten an m leve m reflechi. Maten an m pa konn sa pou m fè. Maten an m ap mouri, m ap jemi, m ap soufri. Epi m di kèt Bondye, comment faut-il faire, que faut-il faire pour sauver cette nation en difficulté? Kisa n ap fè? N ap kite l peri? Bann pwofesè lekòl ke nou ye yo, bann monsenyè ke nou ye yo, bann prèt ke nou ye yo, bann pastè ke nou ye yo, bann gwo oungan ke nou ye yo, kòmsi nou lè bosal, nou pa ka konstitiye yon fòs, yon kolektivite, se moun pou emisyon an ou non? Nou pa ka konstitiye yon kolektivite nasyonal pou diskite avèk la kominote entènasyonal. Se pa leta k pral fè l pou nou non. Nèg ki nan leta yo, yo nome pa la kominote entènasyonal. Il fo nou fon mouvman kolektif nasyonal avèk lè bosal pou diskite omwen avèk la kominote entènasyonal e pwopoze yon solisyon ganyan ganyan. Se pa ti djòb senatè, ti djòb depite, ti djòb prezidan pou nèg ap chèche. Sa se ti djòb ki ka fè w fon de twa dola met nan pòch ou, aprè sa ou mouri. Bon si w mouri ou pa ka jwi anyen, ou kite pari pou lèzengra. Sa w bezwen te goumen fè yo fè. Kantite kawo tè Jovenel kite pou lèzengra. Kantite milyon dola l kite la pou lèzengra. Poukisa l t oblije fè tout milyon sa yo? Fò nou poze pwoblèm nan. Fò nou reveye nou. Fò nou reveye nou, nou lè bosal, paske y a de lo de jan, de lo de pèsòn an Ayiti. Les colonisés acquis et les bosal. E nou menm antanke bosal, sa n ap fè? Vin jwenn mwen tande, ann ale, sa k konprann. Pè Lwi, m prale. M te vle pale a moun yo maten an e m te vle kòmanse emisyon an konsa. M te vle kòmanse l avèk jan, kisa yo wè, sa yo panse. E m kontan moun ki patisipe nan emisyon yo, mèsi anpil. M voye yon gwo bravo pou nou, piske nou ede m, nou ede oditwa lan, moun k ap koute yo la, nou ede yo konprann pwoblèm yo an. Se vre, entèvansyon nou yo gen de lè, se sa menm, du choc des idées jaillit la lumière. Se sa k rele kafou dopinyon. M pa gen yon pwoblèm avèk ke sa w di a se vre. Men konsa tou, sa m di a, fò w analize l. Depite, senatè, se gwo pwoblèm. Paske lè w gen yon moun ki pa gen karaktè, lè ou voye yon moun san karaktè, lè w pran yon wòch lache w mete anba dife, li fonn. E depi l fonn, li tonbe, chodyè w ap boule, ap kraze. Ou p ap ka fè manje. Men lè w gen wòch larivyè ke w mete anba dife, menm si dife a cho, li p ap fonn. Menm si dife a cho, li p ap fonn. Donk lè n ap voye moun reprezante nou o nivo de leta, sispann pran pa yenyen, sispann pran moun san karaktè, sispann pran mantè, sispann vote moun pou lajan. Sispann. Sispann kite abolotcho, nèg ki bezwen djòb, nèg ki bezwen yo mete yo konsil, nèg ki bezwen yo mete yo nan konsila, nèg ki bezwen yo mete yo nan ona, nèg ki bezwen yo mete yo nan imigrasyon. Yo rele yo tèt de pon depi yo fin jwenn pou yo, yo pa bezwen pou lòt moun. Epi se yo ke nou swiv. Mande nèg la eksplike w sa l vle fè, l pa ka eksplike w. Men l bezwen konsil. E nan tout konsila yo, se vre se yo. Se sa k fè konsil la kanpe l ap gade nou, y ap kale mouda nou, li pa ka fè anyen paske sa l konnen pou l konsil. Ki santiman l, ki karaktè l pou l konsil. Se yon favè yo fè l, se yon militan, se yon tèt de pon. Se yon tèt de pon, se yon rekòmandasyon don baz milti, yon baz 74, 72, 52, 70. Se yon baz ki di m ap ba w entèl. E a sou ki baz li bay li? Pou l ka bay tan kòb chak semèn. Se sa k fè l direktè dwàn. Se sa k fè l direktè ona. Se sa k fè l direktè OAVCT. Yo mete l la. Epi ou vle Leta pèfòme. Se nòmal pou w ap deteryore. Reveye nou. Ann ale, sa k konprann. Ann ale, piske fò nou fon mouvman anvan l twò ta, paske Ayiti ap fini. Ayiti ap fini. Nou pa twò piti pou n fè l. E nou gon gwo pwoblèm. Nou gon gwo pwoblèm. Ou wè jenerasyon sa kounye a, m te pale de sa talè a, jenerasyon sa pa menm sou nou menm. Gade byen pou wè ti jèn sa yo la, y ap pete chawa. Yo rele yo jenerasyon 2000, grenn bagay yo fè sou Facebook se sekwe bounda. Sekwe bounda. Lontan lè w wè janm pantalèt on fanm se te on bagay wouch mon Dye m wè fouk fanm nan. Bon kounye a depi w ouvè on telefòn se fouk ou wè. Jenerasyon sa sa l ka regle pou moun. Depi w ouvè, adje n ap jwe a bagay serye. Lontan anvan w wè, pou, bon, pou w fè dezòd a yon fanm se limyè pou w etenn wi lontan. Ou pa ka fè dezòd nan limyè non. Piske gen de kote nan kò fanm nan, li p ap kite w wè. Gen de kote l p ap kite w wè, ti pati entim ey, jan mèy, jan sa fèt. Bon gen fanm ki konn pè gade bouboun ey nan glas. Lè l gade l, li kouri retire glas la. Kòrèy menm wi. Tèlman te gon jenès ki te gen respè. Bon kounye a depi w ouvè telefòn ou, ou va pè pou w wè bòbòt, bouboun. M pa menm bezwen pè di l ankò paske jenerasyon sa, alòs sa l pral vin pote pou nou. E pi devan pral pi tris. Li menm se sa l ap fè. Ou konn poukisa l ap fè l? Paske nou menm kòm jenerasyon, nou pa kite anyen pou li. E jenerasyon avan nou an pa t kite anyen pou nou. Bon, kounye a yo menm yo p ap ka kite anyen pou lòt jenerasyon. Ou pral tande jenerasyon 2022 a. Ou wè de jenerasyon 2000 la, jenerasyon ki pral kòmanse fè pitit an 2022 a. Yo pral ka konpare ki malè yo te reprezante pou nou jodi a, lè lòt jenerasyon an vin ap fè pi mal. Paske ou pa ka konpare yon sèl bagay. Se sa k fè jenerasyon, batay de sivilizasyon, il n'y a pas de génération spontanée. Il faut que gen sa k rele yon passation des acquis pou fè jenerasyon an jenerasyon. Se sa k fè w gen granmè, se sa k fè w gen granpè, se sa k fè w gen manman, se sa k fè w gen papa, e se sa k fè ou menm tou ou pral gen pitit. Si w pa ofri pitit ou anyen kòm edikasyon, ou mèt tann lè l ap pete bounda w, lè l ap kale w, pa fout vin eksplike l ke i maledve. Jenerasyon sa ou wè la a jodi a, sa l ap fè nou la. Mwen m ap gad atè a la, ti mesye sa yo la k atè a la. Yo mouri chak semèn. Chak semèn ou pase ou wè yon ti tonèl, ou mande sa gen la, y ap fè vè entèl. Paske yo pa menm konn sa k rele lanmò. Yo kouri sou yon polisye ki gen zam sou li. Lontan, lontan, on manm sou kè de lawouze, yon chèf seksyon gen yon grenn fizi M1 avèk 7 bal. Gen de lè se yon amwari l gen devan fontèn li. M ba w vwa pou w pa respekte amwari sa. Bon kounye a la yon kagezon de polisye kanpe, nèg ap mache sou polisye yo, e kankou m ta di w rien n'était. Dayè yo gen pi gwo zam pase polisye yo, tout moun wè sa. Donk jenerasyon sa pral peye sa pi chè ke sa l ap fè nou peye jodi a. Jenerasyon k ap vin apre a pral pi mal. E se lè sa yo pral di, mesye, gade sa m te konn ap fè papa m. Paske ti jenerasyon sa a, nou pa ka konte sou li. Se nou k pou òganize pou li, epi pou n pase l yon lòt peyi, pou n korije lè choz. Men nou pa ka konte sou li, menm si w wè an kantite chawa y ap pete. Menm si w wè an kantite chawa y ap pete. Yo pa gen anyen yo ka fè. Yo pa gen kenn refleksyon. Nou menm kòm jèn, nou menm kòm lòt jenerasyon avan, men fò nou fè tranzisyon an, fò n ka fè transmisyon de aki, de savwa, transmisyon de konesans, deksperyans a lòt jenerasyon an pou pèmèt ke nou sove Ayiti. San sa nan bay. Se pa nan pon an pou n al gade rigwaz k ap tonbe sou Dominiken, se pa nan lopital la pou n al gade timoun ansent, moun ansent y ap voye jete. Se pa nan dwàn nan pou al gade konsil k ap gade moun k ap voye gawòt san ou pa ka fè anyen. Se pa Matisan pou ou pa ka pase epi pou w ap vin pale tenten. Se pa gaz pou w pa jwenn pou w ap achte 500 dola. Fòk nou fon bagay pou n sove peyi a. San sa pita pral pi tris. Medam, medmwazèl e mesye, sa a ete en plezi. M toujou fini a Didi Jeremi paske m pa gen dwa pa bay Bondye premye plas lan e dènye moman an fò m toujou rele l. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, ainsi prend fin notre émission de ce matin. Et nous demandons à notre Dieu créateur de nous accompagner, nous remercier de nous avoir accordé la sagesse, l'intelligence qu'il faut pou nou kapab pale a nasyon nou, pou nou lanse yon batay pou sove peyi nou. Nou vle di l mèsi pou lavi ke l ban nou, pou souffle de vie, pou lapli, pou solèy, pou pye mang, pye sitwon. Nou vle di l mèsi pou lanmè, pou larivyè, pou lapli, pou nyaj, paske tout moun bliye di l mèsi, men yo toujou ap mande l. Yo toujou ap mande w, men yo toujou bliye di w mèsi. Yo pa reyalize si w pa t bay tout sa, sa yo t ap genyen. E w bay li san yon goud. Mèsi Senyè. E nou mande w ankò plis de sajès, plis dentelijans, piske le monde est menacé. Le monde rive nan yon faz kote se gwo k ap detwi piti. Yo vide vaksen nan kò moun, malgre yo di w se yon pwazon k pral tiye w, yo enpoze w pou w pran l. Yo ba w maladi sou tout fòm. Kowona, sida, lòm vin mechan, vin enpratikab. Men nou menm ki vivan toujou, n ap rann ou glwa. N ap mande w akonpanye nou, dote nou de sajès, pa kite nou pè. Dote nou de bravoure, afin ke nou pran responsablite nou fas a tèt nou, fas a nasyon nou, fas a mond lan, puisque l'humanité est menacée. M ta renmen ke tout moun konprann sa. Rete akwoche a Bondye an plen tan. Gen de pwoblèm ki twòp pou nou. E Bondye m ap pale nou an, piga n konprann se Bondye blan. Piske nou pa ka la san yon kreyatè. Nèg yo di au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, men sepandan ni le Père est blanc, le Fils est blanc, le Saint-Esprit est blanc. Se pa Bondye sa m ap pale nou. M ap pale nou Bondye kreyatè a ke nou santi anndan nou an, ke nou wè nan rèv nou an. Ke nou koube devan l. Nou pa konn si l nwa, si l blan. Sa pa regade nou. Men lemonn pa ta ka egziste san yon kreyatè. San sa, nou t ap fini deja. Nan non Jezikri, Pitit ou ki vi, ki rèy o syèkle dè syèk. Sa k konprann ann ale, ann ale! Ajoutez vos touches dans la reconstruction de la Nouvelle Haïti en participant à l'élaboration de nos projets à la FAMSA. Visitez-nous www.famsahaiti.com, la référence dans la production nationale. Comme disait Malcolm X, nous n'avons besoin de personne pour fixer les règles des combats que nous allons livrer. Nous devons étudier la nature du combat en question, étudier l'ennemi, étudier ce qui se joue contre nous, ensuite dresser un plan de bataille et mettre au point une stratégie, alors on obtiendra des résultats.